Salut, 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 salut. Byenveni, byenveni, byenveni sou Nou Style for Life. Ke non pa m se Mivi Wedson. Byenveni yon lòt fwa ankò. Si toutfwa ke ou menm potko gen chans pou te devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Nou Style for Life. Tout moun konn sa ase byen, non pa nou se Nou Style for Life. Wòl nou e devwa nou se pote bon jan de enfòmasyon ba ou, se pou fè w konnen de tout sa k ap pase nan mond lan. Men si toutfwa ke ou menm ou potko gen chans pou te devni yon manm Nou Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm Nou Style for Life. Men pou w devni yon manm Nou Style for Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avè nou, pataje videyo a, jèm li, epi fè kòmantè di m kisa w panse. E an pasan tou, w ap wè yon ti klòch agoch ou a, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, a chak fwa nou vini, w ap gen chans, w ap gen chans pou viv nou. Jodi a nou vin pale w de peyi ki fè pati manm NATO. Tout moun konnen sa ase byen. E tout moun konnen ke Lèzetazini menm se manm, se li menm ki mèt NATO, se manm NATO, tout moun konnen Lèzetazini menm, se li menm ki polisye mond lan. Ou deja konnen gen anpil peyi yo menm ane fèk ki ap fè frekan si Lèzetazini li menm li bezwen mete sanksyon sou ou e l ap met sanksyon sou ou. Men lè Lèzetazini ap met sanksyon sou ou li menm, pèsonèlman se pa li menm ki mete l, men li reyini avèk manm NATO yo e an menm tan yo reyini sitou ke yo gen, si yo te gen kontra kòmèsyal avè w, epi tou yo koupe tout, la pou la sanksyon anvayi w. Ou deja konnen Lèzetazini menm sèlman ke l pa t ka met sanksyon sou ou, se manm NATO yo e pati ewopeyen yo menm ke yo met tèt yo ansanm epi tou yo met sanksyon sou ou. Gen anpil moun ki ta renmen konnen, ki ta renmen konnen peyi ki fè pati manm NATO yo, men se devwa nou Style for Life, se wòl nou tou pou nou fè w konnen tout peyi ki fè pati manm NATO yo. Mwen panse nan pwochèn lòt videyo toujou, n ap fè w konn plis detay, men jodi a nou vin avèk pati ki fè manm NATO yo. Wòl nou n ap fè w konnen de tout sa k ap pase atravè lemond. E tout moun konnen, nou gen Albanya li menm, li fè pati manm NATO, e nou gen Bèljik, e l fè pati manm NATO, nou gen Boulgari, e l fè pati manm NATO, nou gen Kanada, tout moun konnen Kanada se grand pwisans mondyal, Kanada li menm li sitiye an Amerik di Nò. E nou genyen Kwasi li menm, tout moun konnen Kwasi li gen yon jwè ladan ki rele Modric, e Kwasi li menm li fè pati manm NATO. E nou genyen Repiblik Tchèk, e Repiblik Tchèk, malgre Repiblik Tchèk se yon peyi ki pa tèlman renome, men Repiblik Tchèk lontan lontan li te gen yon bon ekip foutbòl lakay li, nou gen Dànmak, e nou gen Estoni, nou gen Lafrans, tout moun konnen Lafrans se grand pwisans mondyal, sitou ke Ayisyen toujou di Lafrans dwe Ayiti, Ayiti dwe Lafrans, nou gen Jèmani, tout moun konnen Jèmani li menm se Almay, si w pa ka di Almay, ou gen dwa pou di Jèmani, se same thing, same thing, e nou genyen Lagrès, e nou genyen Ongri, nou gen Island, nou gen Itali, Itali li menm li sitiye an Ewop, se grand pwisans mondyal. E nou genyen Letoni, nou genyen Litwanya, e nou genyen Lizanbou, nou genyen Montenego, nou genyen Peyiba, ke Peyiba, tout moun konnen Peyiba li menm se La Oland, nou genyen Masedwàn di Nò, nou genyen Nòvèj, nou genyen Polòy, tout moun konnen Polòy li menm se yon peyi ki fè pati manm NATO, sitou Polòy li sitiye tou prè, tou prè Ikrèn. E nou genyen Pòtigal, e nou genyen tou Pòtigal li menm, tout moun konnen Pòtigal li sitiye an Ewop, sitou de Cristiano Ronaldo, e ni Polòy tou, li sitiye an Ewop. E nou genyen Womani, nou gen Womani, nou gen Slovaki, nou genyen Sloveni, nou genyen Espay, sitou konnen Espay li menm, se li gen anpil gwo klèb lakay li, sitou de Real de Madrid e Barcelone, Atletico Club e Atletico Madrid. E nou genyen Tiki, e malgre gen anpil Ayisyen li menm, yo deside pou y ale nan peyi Tiki. Tout moun konnen Tiki li menm, se yon peyi ki vrèman, se yon pòt dantre ke li ye pou Lawousi, e se yon peyi tou ki vrèman gen anpil respè atravè lanmou, atravè lemond. E nou genyen sitou Lèzetazini menm, se Lèzetazini ki chèf otan, e se Lèzetazini menm ki la pou l met sanksyon, sitou gen anpil grand pwisans mondyal, sitou de Lachin e Lawousi. Tout moun konnen ke Lawousi li menm, sitou de gè a an Ikrèn, depi lè l te fin anvayi Ikrèn nan, e l gen anpil sanksyon sou li, e l gen anpil pwoblèm, sitou ekonomi ris la, li vin tonbe, gen anpil peyi yo menm, yo vin pa achte gaz nan men Lawousi, men wòl nou Style for Life e devwa nou, se kite bon jan de enfòmasyon pou ou lè w rive yon kote pou w gen dwa de pale. Mwen panse nan pwochèn lòt videyo, se dwa nou e devwa nou pou nou ba w plis detay, men jodi a nou vini avèk pati manm NATO yo, tout moun konnen gen 30 peyi ki fè pati manm NATO yo, se 30 peyi sa yo nou site pou ou, pou nou fè w konprann bon jan de enfòmasyon. Mwen swete nou pase bòn sware e rete branche nan lòt pwochèn videyo, n ap gen dwa pou nou branche, pou nou tande tout lis peyi. lis peyi ki gen pou l vini, sitou peyi grand pwisans mondyal yo, e peyi devlope, e peyi soudevlope, e peyi di tyè mond. Nou genyen pou nou ba w plis detay. Mwen swete tout fanatik Nou Style pase bòn sware, ke Bondye pwoteje lavi nou.